Hey, kòman nou ye? Espere nou byen. Jodi a mwen trè kontan retwouve nou nan yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a, mwen pote pou nou yon challenge ke nou pral fè pou nou fè cheve nou pouse, pou kapab bay cheve nou volim. Se yon challenge ki ap dire yon mwa, k ap kòmanse premye mas, ki ap fini premye avril. Poukisa mwen fè l yon mwa? Paske mwen pa anvi fè l twò long pou nou dekouraje, pou nou bay vag. E poukisa m fè challenge la? Paske mwen toujou fè challenge e ke se yon mwayen pou m ankouraje nou kapab fè cheve nou pouse, pou nou kapab tou ankouraje mwen menm pou m kapab pran swen cheve m. Byen ke m renmen fè sa e m toujou fè sa, nou yonn ap ede lòt, ok? Chak ane mwen toujou fè sa, ane sa se premye challenge ke m ap sòti. E challenge sa nou pral itilize lwil plis pous plis volim nan pou nou kapab fè cheve nou pouse. W ap jwenn li pe enpòt kote w ye a, w ap kapab jwenn li. Jis al nan sit wèb la, achte l online, oubyen tou senpleman ekri m nan nimewo WhatsApp nou wè ki anba. Aprè, si w pa vle itilize lwil plis pous la oubyen w pa gen lwil plis pous la, ou kapab itilize lwil maskriti. Si w Ajantin, w ap jwenn li nan men m. Si w Ayiti, w ap jwenn li nenpòt kote. So, se sèlman Ajantin mwen genyen l la. Men lwil plis pous la, mwen genyen l nan mond lan. Pe enpòt kote w ye, m ap kapab fè w jwenn li. Ok, so m pral montre nou kòman mwen itilize lwil lan, epi pandan yon mwa sa, 4 semèn sa, n ap lave cheve nou sèlman 2 fwa. M ap mete sou Instagram resèt kote ke pou nou wè ki mask pou nou fè lè nou pral lave cheve nou pandan semèn sa. Donk, m ap mete 2 resèt mask, ok, pou challenge lan. Apati de moman nou wè videyo sa, 2 resèt mask yo ap disponib an fransè e an kreyòl. Ok, pou sa m ap mete resèt mask la, paske se pa sèlman mete lwil, mete lwil, men fòk nou bay tèt nou yon bon ti resèt pou nou kapab ede cheve an pouse. Pa bliye, lwil pa idrate, lwil sèlman la pou nouri cheve a epi aktive pous cheve a. Donk, n ap itilize yon pomad avèk yon krèm. E m ap montre nou kijan mwen itilize, kisa mwen fè pou nou kapab wè egzakteman kisa n ap bezwen nou menm, epi ki bò n ap chèche sa nou bezwen an. Pa bliye, nou kapab itilize sa nou renmen, sa ki fè cheve nou byen. Mwen menm, cheve m, se Love Afro l renmen, se pwodui sa l renmen, se li ki ban m cheve sa pandan 1 an. 1 an, mwen te fin koupe cheve m, nou ka wè ki longè cheve m kounye a. Donk, m ap rete avèk sa ke cheve m renmen an. Pou nou kapab fè challenge sa, n ap bezwen yon lwil oubyen lwil plis pous plis volim nan pou m pi si ansanm avèk nou, paske m konnen kijan l fonksyone e mwen konnen li ap ba cheve nou anpil pous avèk anpil volim. Donk sa nou pral fè, nou pral aplike lwil la nan cheve nou. Lwil plis pous la pa aplike nan tout cheve, li aplike sèlman nan po tèt ou. Pe enpòt stil cheve w genyen an, pe enpòt pH cheve w, pe enpòt stil, menm si w te gen pèmanant, douk ou kapab itilize l. Donk mwen mete yon ti kras nan men m, mwen mase l, mwen chofe l, epi mwen pral mase po tèt mwen ansanm avèk li. Li trè enpòtan pou nou mase l nan men nou, pou nou kapab chofe lwil la avan menm nou kòmanse aplike l nan tèt nou. Pa pase lwil la tras pa tras, paske n ap vrèman bouche po tèt nou ansanm avèk lwil ki pa rekòmande, ki kapab ban nou bouton epi eksè de kap. Donk jis mete yon ti kras nan men w, mase l, fè trè atansyon pou pa mase kò cheve a ansanm avèk lwil la, epi w ap wè w ap jwenn yon trè bon, yon trè bon rezilta. Aprè sa m ap fè, mwen pral idrate kò cheve an, paske wi, mwen mete lwil la pou kapab nouri cheve an, pou kapab ede l pouse, men mwen poko mete anyen pou kapab kenbe idratasyon, paske lwil pa idrate. Donk nan ka sa, mwen pral itilize pomad Moelle de Bœuf Love Afro an, ki se yon pomad ki trè efikas pou kapab ede cheve an pouse, epi tou ki bon pou po tèt ou si toutfwa ou santi ou kapab gen kap. Donk sa m ap fè, m ap pran yon ti kantite pomad ke mwen ap mete nan men mwen, epi mwen pral mase li nan tras cheve an, epi nan kò cheve an. Donk pomad la ou kapab itilize l non sèlman nan tras tèt ou, men osi nan kò cheve an. Jis asire w ke w byen mase l nan men w, epi w ap pase l nan kò cheve an. Nou kapab wè diferans pati ki pa gen pomad la avèk kote ki gen pomad la, ki jan ke li ye. Donk n ap gen pou nou aplike lwil la 3 fwa pa semèn. Aprè n ap aplike pomad la si toutfwa nou wè li nesesè. Paske pomad la ou kapab itilize l otan de fwa ke w vle, li p ap yon pwoblèm. Asire w ke tout pati nan cheve an genyen pomad lan pou li kapab fè efè ke ou bezwen li fè a. Mwen byen mase cheve an pou pomad la kapab byen penetre nan touf cheve an. Nou ka wè kijan ke cheve an vrèman klere ansanm avèk pomad lan, li vrèman bon. Kounye a mwen pral pase a dezyèm, a twazyèm faz la ki se demele cheve an. Mwen pap fin demele tout cheve m nan videyo an pou yon senp rezon ke mwen pa ka fè fòs, se pa mwen kap fin demele l, se mesye Afro ki pral fin demele cheve an pou mwen. Men an jeneral, se sa ke mwen fè, mwen demele pwent cheve an jiskaske mwen monte pi wo, pi wo, jiskaske mwen demele rasin nan. Epi cheve sa, mwen ap jis trese li pou mwen kapab kite li konsa. Epi m ap fini ansanm avèk tout rès tèt mwen konsa. Donk nou kapab fè challenge lan jan mwen montre nou lan, li vrèman fasil pou fèt. Epi vwala. Mèsi paske w te gade challenge lan, mèsi paske w te fè pati de moun ki pral kòmanse challenge lan. M espere vrèman ou fè l epi w kenbe ansanm avèk mwen. Epi aprè n ap wè kòman sa fonksyone pou nou. So m renmen nou anpil, mwen voye gwo bizou pou nou. N ap rankont nan lòt videyo. Bye! Hasta luego!